Like, listen, whatever sa yon moun fè ansanm avèk po, avèk vizaj ou, li depann de ou, ou konprann? Like, ok, sa ka rive m te leve jodi a epi lè fini mwen wè vizaj mwen lòt koulè, but, ok, so kounye a la, men menm, m ka deside rete avèk menm koulè a, but, ou konprann, li vin pi, ou konprann, pi rafine, pi pa, pi klè, ou konprann? Tankou jan m ap gade figi w la, ti figi w klè, ti figi w pwòp. Se pa ti pwòp non. An tèt mwen, madanm. Ou tankou moun ki benyen. Oh, bon, m pa ba w manti si se pou benyen, men m ansanm avèk ou, sa se yon sijè apa. Ou sanble yon moun ki benyen vre. Yeah, so, mwen tande yon bagay Souse. Souse a toujou la oubyen l ale? Cheri, wi nou gon kòd souse paske m tande yo wè m k ap souse tou. M lage yon kòd souse sou nèt la pou ou konprann. Moun yo anvayi kòd la. Oh. So, kòd la paske moun yo pran twòp avantaj. Moun yo souse twòp? Mezanmi, moun yo souse m souse m ap tonbe. Oh! What the fuck? M pa ret ji nan mwen ankò, m ap tonbe wi. Ah, se bèl bagay. Wi. Mwen santi mwen byen pou ou. Eseye m pap janm kapab san ou. Tout kè kontan mwen e bonè m se gras a ou. Si mwen ta mouri, tounen pou ou. Ooh, mo pa mwen yo pap janm sifi an reyalite. Mwen di Bondye mèsi paske w toujou la bò kote. Mwen vle w konnen ke m ap renmen w pou letènite. Lè mwen di wi, mwen di wi pou letènite. Lè m bò kote w, sa ka pa pafè men ou pi bon. Chak detay pi bon ke tout sa k te pase avan. Tande yon pawòl. Lè n ap fè lanmou ansanm nou. Verite pa ladann. Ok, verite pa ladann. Ok, nou switch. Tèt frèt. Ok, ok guys, ok. Ok, moun yo di m konsa, m ap pale ansanm avèk ou, ou pa bò kote m epi lè fini m ap swe. W ap swe? M ap swe, m pa konprann. Ou di yo depi bò kote m oubyen lè m ap pale avèk ou toujou ap swe, konsa l ye. Se sa, se sa, se sa. Ou pa janm p ap swe. M toujou ap swe. Nou toujou swe. Depi n ap fè yon bagay, nou toujou swe. E pa toutan, e pa toutan, e pa toutan. Oh, ok, sorry. M al twò lwen. Yes. Ou fin chante pou moun yo? Yes! Bon, m fin chante. Actually, e pa chante m te vin chante. M te moute pou m te vin di moun yo konsa ke yo bezwen bay kè yo yon chans. Fon ti pe, fon ti souri, fon ti pe pou m ka screenshot. Really? Yeah. Fon ti souri pou m ka screenshot, ou pale twòp. Gade koze mesye, kounye a la mezanmi wo, granm maten sa, 5 è 47. Screenshot medam mwen yo. Mete screenshot. Non, e, moun ki ap pale de zye m yo, se konsa zye m ye, ok, tout moun ki konnen m. E konsa zye l ye, zye l toujou anfle, fout kite je l an repo. Se pa gen, je l toujou anfle, pa anmède je nèg la. Se konsa je l toujou ye. Ou pa gen eksplikasyon pou bay. Gon moun Eksplikasyon te gen pou bay de je w la m konnen l deja. Ou pa gen anyen pou di moun ankò. Gon moun ki di konsa. Li tèlman resevwa mesaj lanmou an, pandan n ap bay mesaj la li gentan gen 5 nèg. What the fuck, really? That's good. Ay. Ok, guys. Bon. Et bon, je vais partir. Je vais vous laisser, guys. Amen. Se te yon plezi. M te monte. Pase. e live la. Ou konprann? E Ale non, baby. M vini demen si. Enben, ok, cheri, m ap tann ou. Si manmi ka vini tou, m mèt vin avè l. Wi, ou mèt vin avè l. Jan m di nou, anpil lanmou, anpil lanmou pou nou. Ok, and Ouf! Junior Clergé, frè m, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Yes. Yo pa konn sa, non. Ay. Guys, ban m di nou, e, kontinye, ok, kontinye, bon, men tout moun ki di konsa ke yo wè vizaj mwen klè, or, Jezi papa, cheri, ban m di w yon bagay, ou konnen, pandan m ale nan kanaval la, nèg yo vòlè krèm nan. Yo vòlè krèm nan? Wi, men kounye a m pa t janm konn kiyès ki vòlè krèm nan. Kounye a se pandan m lakay lan. Pou tout bon, nèg yo vòlè Blonde Light la. Kiyès sa yo? Mizisyen yo? M pa ka di w kiyès dirèkteman. Men kounye a la menm, se pandan m lakay lan epi mwen gon kas m te bliye. Epi kounye a m di nèg yo pou yo pote kas lan men. Kounye a se menm moman misye di m, oh yo, krèm nan bon wi. M di, oh, ki krèm sa? M di misye, m pa konprann. Ki krèm sa? Misye di, a monchè, krèm ou an monchè. M di, ki krèm? M te kite yon krèm lòt bò a. Misye di, Blonde Light la monchè. Hein? Non, m pap di w live. Oh, gade yon koze, mesye. Èske Drasso, paske Drasso, si se Drasso ki pran krèm nan. E pa li. E pa li. M ap di w an prive. Yon koze. Èske se, kòman l rele ankò? Ti Junior. Ti Junior, Ti Junior e bwè l te vle bwè krèm sa yo. Men e pa li menm non ki pran l nan cheri. Gade sa Ti Junior pa remèt Blonde Light la. So nèg yo leve Blonde Light lan. Epi men menm m ap chache l la m pa janm ka wè l. Ok. Nan klozèt pa m nan. Gade nan bò klozèt pa m nan w ap jwenn. Ou si se menm nan li ye? Pa m nan pi fò, pa pran pa m nan. Oh, mezanmi. Gade de koze, mesye. Pa m nan pi fò, bliye, bliye, bliye. Pa pran pa m nan, pa m nan pi fò. Mezanmi, ou pa t ap menm bezwen di m pa manyen l non, cheri. M bliye sa, ou t ap gade w bò dèyè w blanch, ou bò dèyè nwa. Oh. Men ban m di w yon bagay, di moun yo pa anmède m, paske depi yo anmède m, m ap pase l wi. Twòp grimo la, twòp grimo. Kite yo anmède w pou wè. M ap kontinye kenbe sa nèg yo pran an. Menm nivo an. Yeah. Lè m ap vini, m ap wè si m ap pote yon lòt pou ou. Ok, so, je vais laisser le people, lui.